Non pa m se Méran Ducos. Mwen se prezidan fondatè Fondasyon Ducos Méran. Yon fondasyon ki pran nesans nan yon kontèks byen detèmine, yon kontèks kote gen anpil timoun nou konnen ki gen anpil bezwen nan yon peyi ki devaste, yon peyi ki sosyalman pwoblèm yo anpil. Donk, se koud a koud pou nou mete, pou nou wè dan kèl mezi nou te kapab ede timoun sa yo sòti nan sitiyasyon ke y ap viv la. Fondasyon Ducos Méran, se li menm ki se outi ke n ap itilize nan moman sa la pou vini an èd avèk timoun yo. Tankou jan m di nou, non pa m se Ducos Méran, m se prezidan fondatè Fondasyon Ducos Méran. Ok, mwen se Méran Adeline Daniel Dupuy. Mwen fè pati de Fondum, ki se Fondasyon Ducos Méran. Mwen se trezoryè nan fondasyon an. E mwen trè kontan di fè ke mwen fè pati de fondasyon an. Mwen la pou m bay tout sipò mwen, tout apui mwen, tout enèji mwen, pou m patisipe nan tout sa ki de bon nan fondasyon an, pou nou ede timoun yo sitou.